Bonjou, mezanmi. Se pou Sentespri vin pou louvri konpreyansyon nou. Se pou Lespri Bondye vivan vin pou pote benediksyon sou lavi nou nèt, sou lavi tout moun, pou nou tout vin pou genyen yon konsyans respekte ki kalite lafwa ou ap itilize nan lavi pa nou. Ki kalite kwayans ou ap itilize sou lavi pa nou? Konprann ki kalite lafwa ou ap itilize pou ou rezoud tout sitiyasyon w ap pase. Paske si ou menm se yon kalite moun ki ou potko resevwa batèm nan Sentespri, san dout lafwa ou ap itilize, se yon fo lafwa k ap enfliyanse ou pran desizyon nan yon fason erè oswa nan yon fason kontrè volonte Bondye, kontrè volonte Bondye vivan. Konprann? Paske lafwa ki soti nan kè, se yon lafwa plen ak plen twonpe. Sa se lafwa k ap mache anba ilizyon. Sa se lafwa ki soti nan emosyon. Se lafwa ke ou depann santi kèk bagay, ke ou depann sou kèk sansasyon sou kò pa nou. Konprann? Sa se yon kalite lafwa ki pa soutni w nan moman eprèv. Lafwa k ap soti nan kè, se yon lafwa ki pa gen itilizasyon. E kalite lafwa k ap soti nan kè va fè ou mache mal. Kalite lafwa k ap soti nan kè enfliyanse yon moun panse ke li deja soti Bondye, men li potko soti Bondye. E li pa gen fòs nan moman eprèv lè yon moun itilize yon lafwa ki soti nan kè l. Konprann, Jezi te di, se nan kè l tout move lide soti, lide touye moun, lide fè adiltè, ak tout lòt bagay ki pa dakò ak volonte Bondye, tankou lide vòlò, li fè manti sou moun, li bay manti. Konprann, se tout bagay sa yo soti nan kè, li ekri nan liv Matye, chapit 15, epi vèsè 19. Se petèt sa ke yon lafwa ki soti nan kè pa gen valè. Lè sa a, n ap anseye tout moun respekte pawòl Bondye pou n itilize yon lafwa, yon vrè lafwa. Paske se petèt sa ki w ap wè anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen, e an menm tan yo ap mache mal, yo ap mache nan dekourajman, yo deja tonbe nan peche, menm si sa yo ap rele tèt yo kòm kretyen, e lavi yo p ap demontre tou sa ki Jezi te pwomèt. Jezi te di, men moun ki va bwè nan dlo m ap ba li a, ki sa vle di Sentespri, li p ap janm swaf dlo ankò, paske dlo m ap ba li a ap tounen yon sous dlo nan li, k ap ba li lavi ki p ap janm fini an. Sa vle di ke apre nou resevwa batèm Sentespri, otomatikman, nou va tounen tankou sous sa a, sous dlo sa a. E toujou n ap bay. Toujou n ap bay. Konprann? E nou pa janm sispann bay pou lòt moun, paske yon sous dlo, toujou li bay dlo. Menm si tan cho anpil, si gen lagè, si gen lapè, yon nasyon kont lòt la, sous dlo va kontinye bay dlo. Konprann sou sa? Se nan sans espirityèl, se egzakteman konsa Sentespri ap fè sou lavi pa nou, soti nan moman l ap desann sou lavi pa nou. Sentespri ban nou yon lafwa nan yon kote ke n ap gen konsyans, nou genyen yon lafwa nan lespri, konprann? Yon kalite lafwa ke ou konnen, ke ou fè yon eksperyans ak Bondye, yon kalite lafwa ke menm si tout lemonn kanpe kont nou, anndan tèt nou, nou va genyen kè kontan ak kè poze, paske nou p ap depann sou okenn bagay deyò lavi pa nou. Konprann sou sa, mezanmi? Sa se lafwa ki soti nan Sentespri. Sa se lafwa ki soti nan Lespri. Konprann? Pa egzanp, menm ki ou konkeri kèk benediksyon atravè lafwa ki soti nan kè, menm ki ou konkeri tout benediksyon konsa, men tout benediksyon sa yo pa kapab soutni. soutni w nan moman difisil, nan moman eprèv. Sa se reyalite, mezanmi. Men, soti nan moman ou gen yon lafwa ki soti nan Lespri, lafwa ki soti nan Lespri, e pou lafwa soti nan Lespri, ou bezwen genyen Sentespri anndan tèt ou. Paske si w potko resevwa Sentespri, lafwa ke w ap itilize, san dout se yon lafwa ki soti nan kè ou. E kalite lafwa konsa va fè ou mache mal. Se petèt sa ki gen anpil moun k ap mache anba ilizyon respekte tout bagay sa yo. E m ap di nou tout bagay sa yo, mezanmi, ak tout senserite pa m, paske nou tout, nou tout fèb. Nou tout fèb. E si nou pa veye tèt nou, nan yon fason trè fasil, nou va mache avèg, respekte fo lafwa. Mwen menm te fè yon move eksperyans konsa nan tan lontan. Nan epòk ki mwen te pran yon desizyon dapre tout emosyon mwen te genyen nan kè mwen, e mwen te pran desizyon erè nan tan lontan. E obsève ke tout sa ki Bondye te anseye m nan tan lontan, Bondye te fè mwen genyen matirite, jodi a mwen la pou mwen anseye nou tout bagay sa yo. Konprann? Piga nou aji yon lafwa ki soti nan kè. Kontrèman, si w itilize yon lafwa ki soti nan kè, ou va pran desizyon ki va detwi w. E se menm bagay k ap rive nan legliz. E lòt bagay, mezanmi, tout bagay sa yo ap rive depi nan epòk Senyè Jezi Kris. Malerezman, gen anpil moun k ap aji yon lafwa ki soti nan kè. Se petèt sa ke mwen vle anseye nou tout bagay sa yo nan yon fason klè, pou nou pa janm mache nan twonpe, respekte tout bagay sa yo. Gen lafwa ki soti nan kè, ki se yon kalite lafwa ki yon moun genyen yon gwo anvi nan kè yo, yon dezi, e li pa itilize rezon li dapre tout sa ki ekri nan Bib la. Yo, senpleman paske yo santi yon volonte pou posede tèl bagay, yo va mete tout fòs li pou li konkeri tèl bagay sa. E lè yon moun fè konsa, moun sa yo ap panse ki kalite lafwa konsa, se lafwa, se vrè lafwa. E gen anpil moun k ap aji konsa, yo ap pran desizyon erè, e nan lavni, yo va rekòlte move konsekans. Mezanmi, soti nan moman yon moun resevwa batèm Sentespri, li gen bon konprann. L ap genyen bon konprann. Èske ou konprann ki sa vle di bon konprann? Sa vle di sajès. Ou va itilize konsyans ou anvan ou pran kèk desizyon e ou va evalye, se pa dakò tout sa w ap santi nan kè ou. Non, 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 ou va deside dapre tou sa ki ekri nan Bib la. Paske soti nan moman yon moun deja resevwa batèm Sentespri, li kapab evalye si kalite lafwa li vle itilize soti nan kè oswa si li soti nan lespri. Paske chak moman nou bezwen deside. Nou bezwen deside avèk respekte kiyès nou va marye, ki kalite rad nou va itilize. Chak fwa nou bezwen pran desizyon, pa vre? Lè sa a ou bezwen deside. Desizyon se pou ou. E si ou deside dapre yon lafwa ki soti nan kè ou, san dout ou va pran desizyon erè e ou va rekòlte move konsekans nan lavini. Paske nou pa kapab konfye nan kè nou. Pwòp Bondye te di konsa nan liv Jeremi chapit 17 epi vèsè 9 di konsa, pa gen anyen ki ka twonpe moun pase sa ki nan kè lòt moun. Pa gen remèd pou sa. Ki moun ki ka rive konprann sa k ap pase nan kè lèzòm? Se nanm nan. Konprann tou sa? Paske apot Pòl te di nan 1 Korentyen chapit 15, epi vèsè 45, di konsa, Bondye te kreye premye nonm lan, Adan, ak yon kò ki gen lavi, e li te tonbe tou, paske li te koute vwa kè pa l. Men pawòl Bondye di, men dènye Adan an, ki sa vle di Senyè Jezi Kris, se yon lespri ki bay lavi. Lè sa a, fòk nou resevwa Sentespri pou tounen yon lespri ki bay lavi, nan menm egzanp Senyè Jezi Kris. Ou bezwen resevwa lanati Senyè Jezi Kris, paske si ou deja soti nan Bondye, ou bezwen genyen lanati l. Pa vre? Ou bezwen genyen ADN li. Paske si ou te soti nan Bondye, ou bezwen genyen karaktè Senyè Jezi Kris, paske ou te soti nan li. E ou tounen yon lòt moun. Konprann tou sa? Paske si yon moun deja soti nan Lespri, nan Lesentespri, Sa vle di ke Sentespri nan li pou gide l, pou ba li direksyon sou chak detay. Konprann tout sa, epi ba li bon konprann pou ou konnen kijan ou ka deside, kijan ou ka pran desizyon sou chak detay, sou tout domèn sou lavi pa ou. Lè sa a, Sentespri ban nou bon konprann sa a. Menm si sa, nou va kontinye genyen santiman dan kè nou. Men, e poutan, apre ou resevwa batèm Sentespri, ou pa kapab pran desizyon dapre tou sa ke w ap santi andan kè li, andan kè ou. Paske, mezanmi, majorite moun sou latè ap di ke ou bezwen koute vwa kè ou, ke ou bezwen swiv kè ou. Mezanmi, sa se yon direksyon, sa se yon prensip Satan. Lè ou koute yon mizik, menm ki yon mizik evanjelik, oswa ou koute kèk moun k ap di ou ke ou bezwen koute vwa kè ou, ke ou bezwen fè tou sa kè ou ap santi. Mezanmi, sa se yon prensip Satan. Paske kè nou, pawòl Bondye di, Jezi te di, se nan kè l tout move lide soti, lide touye moun, lide fè adiltè, ak tout lòt bagay ki pa dakò ak volonte Bondye, tankou lide vòlò, lide fè manti sou moun, lide bay manti. Sa vle di ke pou ou genyen bon konprann, e ou kapab konprann diferans ant lafwa ki soti nan kè e lafwa ki soti nan lespri, sèlman atravè Sentespri. Se poutèt sa ki toujou n ap di nou, e toujou n ap anonse bon nouvèl, respekte bagay sa a, ki fòk nou resevwa batèm Sentespri. Sa se yon bagay gratis, mezanmi, ou pa bezwen peye okenn bagay. Ou bezwen senpleman delivre tèt ou nèt nan men Bondye vivan. Paske si w di manman w ap fè konsa, ou va resevwa batèm Sentespri. Ou pa bezwen peye okenn pri. Se jis ou delivre tèt ou nèt nan men Senyè Jezi Kris. Petèt ou deja delivre tèt ou nan men anpil moun, anpil sistèm, e pa gen okenn moun ki te chanje lavi pa w. Konprann tout sa, mezanmi. E petèt ou deja delivre tèt ou nan men anpil lòt moun, lavi ou kontinye nan menm jan. Wi oubyen non? Lè sa a, delivre tèt ou nan men Senyè Jezi Kris. E Senyè Jezi Kris va ba ou Sentespri, e Sentespri va gide nou. Jezi te di sou tout bagay sa yo. Jezi te di, m ap mande Papa pou l ba nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avè nou, avèk nou. Se Sentespri k ap moutre nou verite a. Li ekri konsa nan Levanjil Jan chapit 14 epi vèsè 16. Soti nan moman n ap delivre tèt nou nan men Senyè Jezi Kris, nou pa bay pastè lavi pa nou, ni sou yon legliz, n ap bay Bondye lavi pa nou. E soti nan moman w ap bay Bondye lavi pa w, Bondye va ba ou Sentespri pou gide w dapre volonte pa l. Kontrèman, malerezman, ou ap kontinye nan soufrans ak move konsekans. Sa se dezi pa m, mwen vle pataje nou tout verite sa a, e mwen vle ou resevwa tout sa ke Bondye te ban mwen, nan minimòm. Mwen vle ou resevwa plis tout sa ke Bondye, plis pase tout sa ke Bondye te ban mwen. Konprann tout sa, mezanmi. Mwen vle ke ou vin pou resevwa tout sa, plis pase tout sa ke Bondye te ban mwen. Men pou resevwa tout sa ke Bondye, plis pase tout sa ke Bondye te ban mwen, ou bezwen delivre tèt ou nèt nan men Bondye vivan. Paske Sentespri pa kapab desann sou lavi pa w si w ap meprize l. Konprann tout sa? Pa egzanp, si w vle mache dapre volonte pa w, otomatikman ou ap meprize volonte Sentespri. Konprann, petèt ou vle mache nan jan pa w. Sa vle di ke se pa posib ou resevwa batèm Sentespri si w vle fè konsa. Sentespri vle posede w pou li tounen yon wa nan ou. E si w pa pèmèt li tounen yon wa andan tèt ou, Sentespri p ap desann sou ou. E ou va mache pou kont ou. Sa se kalite lafwa ke ou bezwen evalye. Evalye tèt ou, mezanmi. Evalye tèt ou nèt. Soti nan moman yon moun resevwa batèm Sentespri, li gen lasirans, li gen kè kontan ak kè poze. Li gen kè kontan ak kè poze. Soti nan moman yon moun pran yon desizyon dapre tout emosyon li gen andan kè li, li pa janm va genyen kè kontan ak kè poze. Poukisa? Paske li va gen doute. L ap gen doute. Paske kè nou pa kapab ban nou lasirans. Kè nou ban nou sèlman doute. Men soti nan moman w ap pran yon desizyon dapre Lespri Bondye vivan, ou va genyen kè kontan ak kè poze. Konsyans ou va mache nan lapè. Konprann sa? Pa egzanp, lè nou genyen lasirans nèt, yon lafwa nèt ki soti nan Sentespri, nou genyen kè kontan ak kè poze. A, mezanmi, nan yon fason konplè. Sa se yon bagay mèveye. Sa se yon bagay ekstraòdinè. E mwen vle, mezanmi, ke tout moun vin pou fè yon eksperyans konsa, nan menm jan mwen te fè yon eksperyans konsa. Mwen la. Toujou mwen la pou m pataje pawòl Bondye avèk nou. Tout moun ki gen konfyans, tout moun ki itilize lafwa nan lespri, va pran desizyon kòrèk. Men si ou pap itilize yon lafwa nan lespri, sa vle di ke ou potko resevwa batèm nan Sentespri. Men pwofite opòtinite pou delivre tèt ou nèt nan men Senyè Jezi Kris. Pou Senyè Jezi Kris vin pou batize ou nan Sentespri. Se Jezi ki batize nou nan Sentespri. Se pa Sentespri ki batize moun nan Sentespri. Se Sentespri desann sou nou, paske Senyè Jezi Kris va batize nou nan Sentespri. Se Jezi ki soufle Sentespri nan nou. Se sa, mezanmi. E Sentespri ki Bondye, li vini pou abite nan ou, nan mwen, e sou lavi tout moun ki resevwa l, e ou va tounen tankou yon sous dlo ki bay lavi. Se pou Bondye beni nou tout. Nan yon ti tan pita, nan sèvis, nan Legliz Inivèsèl, n ap ba nou, n ap revele mistè, oswa sekrè peyi ou a ki nan syèl la. E revelasyon sa a, se pou tout moun ki swaf Bondye. Se pou Bondye beni nou tout nan non de Jezi. Amèn..